Timoun 2000 avèk timoun 1980. Misye pral kraze peyi a. Men kijan yo ye. Continue. Timoun 1980. Continue. Wè la? Ok. Ou fin ba yo yon kraze. What? Kounye a la ou fin ba yo yon kraze. Wè talè, oubyen demen, wè timoun 1980 sa lè ou fin kraze l. A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Dèfwa lè w jwenn avè l, tèt li atè. Menm gade l pè gade w. Li p ap gade w nan je. M pa konn poukisa non, men li p ap gade w nan je. Epitou, li toujou gen yon respè. M pa konn sa k fè sa, li toujou gen yon respè. E li ba w anpil respè, sa vle di respekte w. Men, timoun 2000 kounya, ou fin ba yo yon kraze kounya la, aktyèlman la, kounya la, pandan n ap pale la, 2 minit pase talè la, ou rankontre avè l devan yon zanmi, ou ta vini pou salye l, w ap di, o, o, ti gason, ou rekonèt mwen ti gason? Gade yon pawòl mesye. O, gad kijan ti gason sou moun. Meje, meje w. Ha, ou pral di m manti? Ou pral di m manti?